Men nou, men nou, men nou, men nou, kote nou, men nou. Jodi a m vin fè yon ti koze avèk nou de vyolans k ap fèt sou fanm chak jou. Chak jou Bondye mete gen omwen yon fanm sou 3 ki ap sibi de vyolans, sitou de vyolans konjigal. Dèfwa vyolans yo konn vini sou fòm baton, yo bat fanm yo. Dèfwa yo vini sou konn vyolans vèbal kote ke yo di fanm yo kèlkeswa sa k soti lan bouch yo. E dèfwa li konn vyolans seksyèl kote ke yo fòse medam yo fè de zak seksyèl ke yo pa dakò. E bagay sa yo, yo kontinye ap repete jis jounen jodi a nan ane 2021. Kòman pou santi w lè w tande yon vis delege nan Bomon, Grandans, vyole yon timoun 14 an? Kòman pou santi w antanke manman, antanke fanm, antanke imen? Bagay sa yo revòlte nou. Bagay sa yo lè pou l fini. Moun sa yo dwe peye pou zak kriminèl sa yo ke yo fè nan sosyete a, sitou nan pwovens yo. Mezanmi, li lè li tan pou sa sispann. Li lè li tan pou nou bay medam yo yon chans. Medam yo gen dwa pou yo di non. Medam yo gen dwa pou yo deside pou pwòp tèt yo. Medam yo gen dwa pou yo di e fè sa yo vle avèk kò yo. Se kò yo. Yo fè sa yo vle avèk li. Sa pa yon rezon paske yon moun ou pa dakò avèk sa yon fi di w, ou pa kontan avèk sa yon fi di w, oubyen ou jalou, oubyen ou gon pwoblèm, epi pou tiye yon fanm, pou bat yon fanm, oubyen pou joure l tout mo ki gen sou tè a. E li ankò pi di lòske ou wè de pèsonalite piblik k ap pale de zak ki fèt sou fanm, epi moun nan li rete l ap di, o fanm pye lejè, fanm ki bo, mo ke yo itilize ke sou chanèl sa nou pa itilize nou menm. Moun nan pandan l ap fè bay nouvèl lan, l ap itilize de mo, de tèm ke l pa ta sipoze itilize pou l dekri fanm ke l ap pale de li an. Li, dèfwa, m pa di ke yo fè l avèk, pa eksprè, men dèfwa w ap mande èske moun nan prepare pou li vrèman pale de yon sijè osi delika. Paske lè w ap pale de yon fanm konsa, w ap denigre yon fanm konsa, li bay yon move imaj de ou menm. Li pa nòmal pou nan ane 2021 pou n ap itilize ekspresyon tankou rele fanm B-word, rele fi pye lejè, rele fi tout vye non ki genyen. Poukisa? Paske fi an, si l deside t avèk yon moun, li pa ak moun nan ankò, li pran yon lòt moun. Èske moun nan pa gen dwa pou fè sa? Paske nou rele fi, yon fi pye lejè, ou pèlen, ou, kòm mwen di lòt mo an, pa le fè ke moun nan, li gen dwa deside, li di l pa avèk yon moun ankò, l chwazi yon lòt moun. Sa se yon sòt de vyolans li ye lè nou fè l, yon vyolans vèbal ke li ye lè nou fè sa de yon fi. Li pa nòmal, li pa bon. Yon gason, pou m tounen sou sijè vyolans k ap fèt sou fi yo an tèm fizik, yon gason oubyen yon fanm tou, pa gen dwa frape patnè l pou kèlkeswa rezon an. Ou pa gen dwa frape yon lòt moun. Ke l te pitit ou, ou pa gen dwa frape l tou. Ou ka pale avèk moun nan. Si moun nan fè yon bagay ki pa nòmal, ou raple moun nan ke sa pa bon. Ou pale avèk moun nan, fè moun nan pran konsyans de aksyon oubyen de konpòteman oubyen de pawòl ke l di ki pa bon. Men a oken moman ou pa gen dwa leve men sou moun, sitou granmoun, granmoun pa bat granmoun. Ou tande ke yon nèg frape yon fi par le fait que fi an pa mete bag li. Men mezanmi, n ap viv an 2021, Pou yon nèg oze frape yon fi, pa le fè ke fi a pa pote bag fiyansay li. Kisa sa sinifi? Si m pote bag fiyansay la, m p ap jwenn yon lòt gason koze avèk mwen? Si m pote bag fiyansay la, m pa respekte w? Si m pa pote l, m pa respekte w? Ann serye! Moun ki pou twonpe w la, ke l te gen bag, ke l pa t gen bag, l ap twonpe w, l ap retwonpe w ankò. Se moun nan ki pou konnen ke li lan yon relasyon seryez avèk yon moun, ke li gen dwa deside di, bon, mwen menm, m ap fè respè tèt mwen, mwen p ap fè yon seri de bagay, mwen p ap mete m lan yon sitiyasyon anbarasan pa le fè ke m gon moun ke m avèk li, ke m respekte, oubyen m marye, m respekte mari m, m p ap fè yon seri de bagay. Men pa le fè ke yon fi pa mete yon bag, ann serye, pou leve zig ou sou li? Hein? Mwen fè 17 an marye jiskaske m divòse, m pa janm pote bag maryaj la yon jou, ot ke le jou ke m te marye a. Le jou ke m te marye a, yo te mete bag la lan dwèt mwen. Pandan 17 an jiskaske m divòse, m pa janm pote l yon jou. Men, a oken moman, m pa janm konn fè pye lejè jan nou di an, oubyen m pa janm twonpe mari m, e m pa t janm pote bag. So se pou m di nou ke kesyon ke yon moun pote bag oubyen pa pote bag, se pa sa k ap fè moun nan respekte maryaj li, relasyon l. Si moun nan gen pou twonpe w, l ap twonpe w, l ap retwonpe w ankò, ke te gen bag, ke pa t gen bag. Se konpòteman sa yo, se konpòteman primitif, se konpòteman moun ki pa edike, se konpòteman moun ki sovaj, se pa konpòteman moun de byen. E lè m di moun ki pa edike, fò nou pa konfonn yon moun ki pase sou ban lekòl avèk edikasyon, non, se de bagay ki diferan. Edikasyon an, moun gen dwa gon doktora, l pa edike. Li pa sosyab. Li pa nòmal pou w tande yon nèg frape yon fi pa le fè fi a te abiye seksi. Oubyen pa le fè fi a te lan telefòn, li pa t konn ak kiyès fi a t ap lan telefòn, li sispèk gen lè sa konn lòt nèg li te lan telefòn. Oubyen pa le fè ke li te wè yon nèg lan lari a, li te gade l. Ou pa le fè ke fi a di yon bagay ke l pa t dakò. Ou pa le fè ke ou te soti ou pa t di m ki kote ou ale. Hello! Kisa w bezwen? Ou bezwen yon timoun? Oubyen ou bezwen yon bòn atoufè? Oubyen ou bezwen yon relasyon, ou bezwen yon patenè? Li pa nòmal pou okenn fi asepte sa nan men okenn gason. Ni pou okenn gason pa asepte sa nan men yon okenn fi. Ou avèk yon moun, pou yon rezon kèlkonk, gon bagay ki pase, ou pa dakò avèk li, moun nan di w yon bagay ke l pa t sipoze di w, moun nan aji yon fason ke w panse ki pa nòmal, ke w pa ka tolere, moun nan twonpe w la avèk, li soti avèk yon lòt moun, ou pa kapab avèk moun nan ankò, ou pa ka padone l aksyon sa yo, ou di moun nan, ann fon kraze kite sa. Si ou deside padone moun nan, nou konvèse osijè de sa k pase an, epi nou mete yon pwen final sou li, alò ou viv relasyon kòmsi de rien n'était. Ou pa genyen pa le fè ke w fin padone moun nan, epi a chak fwa w ap repete moun nan, men sa k te pase, men sa k te pase, men sa k te pase. Si w padone, ou padone. Sa padone pa di bliye non, ou pa bliye aksyon an non. Men, ou padone aksyon an jis pou w kapab kontinye viv nan relasyon an si ou vle. Men si w santi w pa ka tolere sa, kite moun nan. A oken moman, pèsonn moun pa gen dwa frape pèsonn moun, ni tiye pèsonn moun. W ap tande gen atis nou an, Rutshelle Guillaume, ke yo di, m byen di yo di paske m pa gen prèv, ke yo di ke mennaj li oubyen fiyanse l frape l par le fait ke l pa t pote bag. Ann serye! Mwen menm lè w fè aksyon sa a, li plis montre ke ou gen yon mank de konfyans lan ou. Ou pa gen konfyans lan tèt ou. Ou tou, ou panse ke fanm nan kapab kite w. Sa se ou menm ki gen pwoblèm nan avèk tèt ou. Men se pa pa lefè ke fi a pa mete yon bag pou leve zigou sou li. Al, kon di moun yo, al rantre lan ou menm pou gen plis konfyans nan tèt ou, pou konnen si w fè travay ou byen, si w kominike byen avèk moun nan, si w fè tout sa pou te, ou te fè antan kon fiyanse ki nan relasyon, fi an pa pral twonpe w. Men si w wè ou panse fi an pral twonpe w, se paske ou gon bagay ki manke. Ou gon bagay ke w pa t fè. Ou gon mank lakay ou. Si w pa al pase raj ou anson fi. Lè w tande pa egzanp premye janvye yon jenn gason touye yon jèn fi pa lefè ke jèn fi an di l non l pa ka al an relasyon avè l ankò. Men mezanmi! Gen dè milye de fi k ap chèche nèg, si yon fi di l pa ka avè w ankò, ok, tire la reverans. Dezole, se si ke sa fè w mal. Ou son imen, ou gen santiman, ou te devlope santiman avèk moun nan, sa fè w mal. L ap pran yon ti tan pou geri, men lavi kontinye. Alò pou tiye moun nan pa lefè ke moun nan di l pa ka al an relasyon avèk ou. Non, sa son pwoblèm mantal li ye. Sa son lòt pwoblèm ke w genyen ki pa dyagnostike. Ou li pa nòmal. Pèsonn moun pa gen dwa fè yon zak parèy, zak kriminèl parèy. Epi pou panse ke pou l rete enpini. Ou tiye yon jenn demwazèl avèk 2 kout kouto. Ou gen manman. Fanm se manman w. Fanm se sè w. Fanm se kouzin ou. Fanm se fanm ou. Ann serye! Kòman pou rete pou fè yon zak parèy? Jis pa le fè ke yon moun di w li pa ka al an relasyon avèk ou. Nou raple nou sa k te rive Gino Mondésir. Nou raple nou Evelyne Sincère mouri lanmè swadizan di mennaj li tou. Bagay sa yo, li lè, li tan pou li fini. E sesi se atravè le mond ke fi ap pran kou lan men gason pa le fè ke gason an twouve ke fi an swa ke l aji, swa ke l te di, swa ke l te sispèk ou whatever sa l te ye an, ke yo pa dakò. Yo tiye fanm nan, yo bat li. E dèfwa, lè w wè y ap fè jan de aksyon sa yo, yo toujou pretann ke se renmen yo renmen w. M pa ka konprann yon moun ki renmen yon moun k ap frape moun nan, k ap fè moun nan mal, k ap tiye moun nan, k ap blese moun nan, epi w di w renmen moun nan, ki renmen sa ye? M ta renmen yon moun eksplike m ki tip de renmen sa ye. Sa se yon renmen egoyis, sa se yon renmen malfrendeng, sa pa rele renmen moun renmen moun. E paske w se yon egoyis, e paske w gen yon pwoblèm ke pou al jere epi se sou fanm nan ke w al pase pwoblèm ou an. Sa pa rele renmen. Kèlkeswa lan pwen ke w te rive avèk fi an, kèlkeswa l te madanm ou ki te lan kay ke w te marye avèk li, si l di w li p ap fè sèks, ou pa ka fòse l. Ou pa dwe fòse l. Non, se non. Ou sipoze respekte sa. Otomatikman moun nan di stop, you stop. M pa bezwen konnen ke w di ou pa gen fren, w ap oblije chèche fren. Ou kanpe. Aprann sa. Paran yo, edike jenn gason yo. Paske twòp jenn gason ap pèdi lavi yo nan al nan prizon pou vye zak de jalouzi, zak de kriminèl ke y ap fè sou fanm pa le fè ke yo manke matirite. Yo pa gen matirite pou yo jere santiman yo. Edike jenn gason yo plis pou yo kite egoyis sa, ego sa lakay yo, pou yo konprann ke wi, fi gen dwa. Yo gen dwa pou yo deside kisa yo vle. Yon fi gen dwa t avè w jodi an, li pa avè w, demen si Dye vle l avèk yon lòt moun. Yo rele sa R pwen R pwen I, revoke, ranplase imedyatman. Sa pa rele pèlen. Sa pa rele pye lejè. Sa rele, kon di moun yo, ou konble yon espas vid. Ou te la, ou pa la ankò, m ranpli espas la. M pa di ke m dakò avèk yon fi pou l ak plizyè moun an menm tan. Poukisa nou toujou ap rele fi pèlen, epi gason yo nou di yo se matyo? Nou di yo se bon jennjan pa le fè ke yo gen madanm epi y ap chèche 50 fi lòt fi, y ap kouche 50 lòt fi deyò. Nou di yo se bon jènjan. Nou di yo se matyo pa le fè y ap fè zak sa yo. Epi kon son fi k fè l, nou rele, oh my God! Oh se pèlen! Oh se pye lejè! Nou ba yo tout non ki genyen. Menm jan l pa bon pou fi fè sa a, se menm jan tou l pa bon pou gason fè sa. On dirè gon seri de gason, se chèche y ap chèche fi ki deja marye pou moun nan pa al mande yo maryaj. Sa vle di ke kesyon gen bag oubyen pa gen bag, li pa sinifye anyen pou yon seri de gason. Okontrè, se sa y ap chèche. Moun sa yo, yo di w, lè y avèk moun sa yo, yo pa mare pye yo. Moun sa pa mare pye yo, yo pa al mande yo maryaj, yo pa mande, yo pa al ba yo iltimatòm. So si ou menm ou mete l an tèt ou, o si madanm mwen mete bag sou gason pa pral koze avè l, retire ide sa nan tèt ou, se vye lide l ye. Sispann. Sispann jan de bagay sa yo. Fanm gen dwa. Yo gen dwa deside kisa yo vle pou tèt yo. Twòp fanm mouri anba men vagabon. Twòp fanm pran baton anba men malfwendeng. Twòp vyolans seksyèl, li lè li tan pou sa fini. Ann gade ti videyo sa ansanm. Vyolans sou fanm se youn nan pi vye bagay ke nou ka jwenn nan sosyete a. Tout vyolans rete vyolans. Yo parèt sou fòm vyolans konjigal, ki se lè mari ap fè vyolans sou madanm. Vyolans vèbal, ki se lè gason ap imilye, devalorize fanm. Vyolans seksyèl oubyen asèlman, ki se lè mesye yo ap abize, agrese ou fòse medam yo fè sèks san konsantman. Abi avèk move tretman. Nan yon sosyete kote fanm se pilye, nou sipoze ba yo lanmou, respè ak valè ke yo merite. Paske fanm se manman nou, yo renmen nou, yo pran swen nou, yo bò kote nou lè nou malad. Yo patisipe nan edikasyon nou. E yo trè prezan nan vi kotidyen nou. Yo chak ka itil sosyete a yon fason, kit se pou ede nou konstwi yon meyè sosyete, oswa ede nou mete lòd ak sekirite. Fanm jwe yon wòl nan tout bagay ke sosyete a ofri. An nou respekte dwa fanm pou nou ede sosyete nou an avanse pou yon Ayiti pi bèl. Mes amours, mèsi. Mèsi paske w pran tan pou tande mwen. Mèsi paske w ap abòne avèk chanèl la. Mèsi paske sitou w ap pataje videyo avèk lòt fanm parèy ou, zanmi w, fanmi w, moun ou konnen, moun ou pa konnen tou. Tanpri, pataje videyo yo. Epi, ke w renmen videyo a, ke w pa renmen l, tanpri, ba nou like lan. Sa ede nou grandi. Epi, pa pè fè kòmantè, nou bezwen sa. I love you all. Bisous, bisous. One love.